Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Maten an nou santi nou kontan pou nou pataje ansanm avèk nou yon ti kras nan Santiago de Chile. Donk mentenan nou Avenida Nueva Providencia, Avenida Nueva Providencia, sa n ap gade la se edifis ki pi gran nan Amerik di Sid lan. Donk se sa n ap gade la, donk n ap gade zòn nan, nou vizyalize ansanm avè m un petit peu e kòman zòn nan leve maten an la, donk se sa n ap gade maten an la. Konprann? Donk edifis sa n ap gade a la, li gen 300 mèt de hauteur. Donk li twouve nou antre Costanera Center e Nueva Providencia. Sa n ap gade la, se zòn nan n ap gade ki leve konsa maten an la. Donk, yon ti gade ansanm avè m. Ok. Se zanmi w Marc Antoine, n ap mande w e abòne chanèl la, like, pataje. Donk, pou nou kapab toujou jwenn e plis enfòmasyon. Mwen renmen nou. Bye bye, à la prochaine. Byen, mes chers amis, kòman nou ye? E bonjou a tout le monde k ap swiv nou sou chanèl la. Donk, maten an, se konsa n ap swiv Santiago de Chile, leve maten an. Donk, la nou nan Bitakola. Ok? Edifis sa nou n ap gade dèyè lòt edifis la, se edifis ki pli wo nan Amerik di Sid lan. Li mezire 300 mèt de hauteur. Donk, se konsa n ap gade anpil lòt bèl edifis ankò. Donk, se konsa. Se konsa Santiago a leve maten an. Donk, nou kapab konstate, kapab wè de gran edifis n ap swiv la. Konprann? Se konsa. N ap mande w like, abòne e pataje, subscribe, suscribirse. Se konsa, se konsa bagay yo leve maten an. Se konsa, n ap gade la, tout sa yo se edifis. Konprann? Se konsa, se konsa. Bèl ti vil. Bèl ti kote. Byen konstwi.